Kiyès ou ye Show! Kiyès ou ye Show! Kiyès ou ye Show! Kiyès ou ye Show k antre lakay ou la, pa bliye al abòne avèk chanèl nou. Anpil love pou nou. Kiyès ou ye Show! Pou yon lòt fwa ankò, jodi a nan Kiyès ou ye Show, nou ansanm avèk yon gwo atis, mwen konnen l sou non Samou. Èske ou ka di kiyès ou ye? Bonsoir, non pa m se Samantha Cyriaque. Mwen soti Ayiti nan yon zòn ki rele Miragwàn. Mwen fini etid klasik mwen, men mwen poko antre nan inivèsite. Solo, angaje oubyen konplike? Angaje. Nan tout fanmi ou patisipe yo, kiyès nan yo ou pi renmen? Les Pères Récents. Yon peyi ou anvi vizite? Lafrans. A ki laj ou te gen premye ti mennaj ou? 18 ans. Dènye fwa ou fè yon jalouzi, se te poukisa? Ah m fè jalouzi chak jou e m fè jalouzi pou tout bagay. Premye kòb ou te touche nan travay ou, kisa ou te fè avèk li? M t achte yon bisiklèt. Ki pòz prefere w? Back shot. Lannwit oubyen lajounen? Tou lè 2. Ou twonpe mennaj ou deja? E konbyen fwa? Non, sa poko fèt e sa pap janm fèt. Wòch oubyen zapatann? M pa renmen youn ladan yo. Kisa ou renmen men ou pa ka fè l? M panse ke si m renmen yon bagay, m ka fè l. Yon mizik Vanessa ou renmen? M renmen plizyè mizik Vanessa wi men m pa sonje yo. Koulèv oubyen kòk? Kòk. Ki aktris ou ta renmen fè yon kolabo avè l? Fednaelle. Ok. Kisa ki te rive w ou pa ta renmen rive w ankò? Sa ki te rive m mwen pa ta renmen rive m ankò se ke si yon moun di yon bagay ke m pa fè epi sa ban m pwoblèm m pa ta renmen sa rive ankò si sa fin jere deja. 3 kalite w ap chèche kay yon gason. Fidelite, lanmou, senserite. Sa rive w deja kè w sote ou panse w ansent? Hum, souvan. Chwazi yonn nan moun sa yo, Kolonèl ou Olivier? Poukisa chwazi youn? Pou marye. Kolonèl ou Olivier? Olivier Martelly? Yes. Olivier Martelly. Ok. 7 fwa 9? 49. Florence ou Blondedine? Florence ou Blondedy? Blondedy. Si yo ta di w chwazi yonn nan aktris sa yo pou fè yon ti bo pou li, Jeff 3 wa, Roody Roodboy, Baky epi Jouzline. Baky, Jouzline, Jouzline. M pa wè youn ladan yo m te ka fè ti bo pou li non. Ok. Ki gwo kado yon gason ba ou deja? Ki gwo kado? Kè l. Nan ki ane ou fèt? 1997. De bèt ou pè anpil. De bèt m pè anpil? M panse foumi avèk mouch. Ki aplikasyon prefere w? YouTube. Yon pwovèb kreyòl ou pi renmen? Tèlman gen. Ah, m pa sonje menm. Tèlman gen anpil, m pa sonje kiyès m te ka di. Ok, de chantè konpa ou renmen? De chantè konpa mwen renmen. Mwen renmen Alan Cavé, mwen renmen Arly Lavie. Ok, kisa manman w reprezante nan lavi w? Oh, manman reprezante anpil bagay pou mwen. Pote yon konsèy sou jèn sa yo ki pwale nan manifestasyon chak jou a. Konsèy mwen pou yo, se pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo chache inyon, paske nan inyon, inyon fè lafòs. Si y ap brize toutan, kraze, chak moun ki vini yo pa vle l rete, y ap kraze, lòt ki vini an, se sa yo kraze a yo pral rekonstwi ankò. Se pou yo mete tèt yo ansanm pou yo avanse avèk Ayiti. Ok, yon bagay ou anvi fè men ou pa ka fè l. Yon bagay mwen anvi fè men m pa ka fè. M ta renmen konn chante men m pa ka chante. Echalòt oubyen zonyon? Echalòt oubyen zonyon poukisa? Sa m pi renmen? Echalòt. Ok, bay yon konsèy avèk tout jèn ki ou pral boule kawotchou e mete dife nan byen materyèl yon malere. Konsèy mwen pou jèn sa, se ke si li fè sa e pou li li pap bon, paske si li fin boule e biznis malere sa, e nan gwo pwoblèm li lage malere a, paske malere a ap defann tèt li jis pou l ka pran swen pitit li avèk fanmi l, men si l fè sa se detwi li detwi malere an. Moun ki kote Samantha ye? M te di l deja wi, moun Miragwàn. Ok. Bay yon konsèy avèk tout manm anndan MDH la. Konsèy mwen pou yo, se pou yo mete tèt yo ansanm pou nou pike vè lavan paske rèv nou se pou n rive pi devan. Konbyen fwa ou pataje tout videyo ki sòti anndan MDH la? Chak lè yo lage l. Sou ki paj si yon moun bezwen l, yon zanmi w ap jwenn li? Li ka jwenn li sou paj Facebook mwen, epi m konn pataje l sou IG tou, m konn pataje l sou WhatsApp. Ok. Ou fè lanmou avèk de gason deja e kòman w te santi w? Non, mwen poko fè sa. Ou bay mennaj ou manti deja e poukisa? Non, mwen pa konn bay manti. Dwèt oubyen fo bwa? Oh, m t ap di dwèt, paske m renmen l anpil. Ok, dènye fwa ou te nan diskisyon avèk mennaj ou e poukisa? Oh, m pa sonje dènye fwa non e m pap ka di poukisa. Ki klas ou fè? Filo. Ki laj ou? Mwen gen, m pral gen 24 an. Ou gen timoun deja? Non. Ki koulè prefere w? Ble wa. Èske ou konnen non kameramann k ap prezante show a, k ap filme show a la? Ah wi, li rele Rada de Son. Ki konsèy w ap ba li? Konsèy mwen pou li, se pou l fokis sou sa li renmen, epi pou l travay pou li ka reyalize rèv li. Èske Samantha gen yon pwojè l ap travay sou li? Oh wi, men pwojè pèsonèl mwen. Ou patisipe nan krèy deja? Non, sa pap janm fèt tou. A ki laj ou konte fè premye pitit ou? A 25 an. Kisa papa w reprezante nan lavi w? Anpil bagay. Manman w? Ni manman m tou, tou lè 2. Ok. Apre sinema ou wap patisipe ladan li, kisa w fè pou viv nan lavi a? M just al travay epi fè biznis paske m se yon moun ki renmen biznis anpil. Samantha fè madivin deja? Non. Gason oubyen fi? Gason! Poukisa? Paske santiman m pou gason la sèlman. Ki dènye fwa w al kay bòkò? M pa konn al kay bòkò. Ou fè bagay nan fènwa deja? M fè ni nan fènwa ni nan lajounen. Ok. Ki mizik prefere w? Aktyèlman la se Pou ki n te marye. Chwazi yonn nan atis sa yo pou fè yon mizik. Don-G oubyen Gregory? Don-G oubyen Gregory? Don-G. Ki pi gwo rimè ou tande sou do w? Ke m avèk yon moun e m pa avè l. Ayiti, Brezil, Etazini? Ayiti. Bon, se la nou mete yon tèm avèk matmwazèl Samantha, la belle madame. E m ap mande pou salye kameramann nan. Mwen salye w, Rada de Son. Epi yon konsèy pou gwoup Mondez yo, yon bon konsèy an plen e an gwo. Mwen te di l deja wi, mwen te di pou nou mete tèt nou ansanm pou nou avanse paske rèv nou se pou n pike pi devan. Nou pa dwe fè bak. Devan l ye. Ok, se la nou mete yon tèm nan show a, nou te ansanm avèk matmwazèl Samantha, an gwo e an plen, e nou prezante kiyès li ye, nou konn kote l sòti e kisa l fè nan lavi a tou. Mwen menm tou m ap salye kameramann Rada k ap fè yon gwo travay. Bwavo, kenbe la, n ap avanse pou pi devan. E m salye MDH. Men kiyès ou ye la? Kiyès ou ye show? Ok. Salye tout zanmi w genyen, moun Miragwàn, kèlkonk nan lekòl ou pase, tou sa. Kisa w ap di, pataje show a. Oh, m ap salye Celestin Valencia, m ap salye Donandy Lavertue, yo se kè m. Kiyès ou ye? Show! Kiyès ou ye show? Kiyès ou ye show? Kiyès ou ye Show? Kiyès ou ye Show k antre lakay ou la? Pa bliye al abòne avèk chanèl Nego. Anpil love pou nou.